Fanatik foutbòl yo, men pi gwo rezon ki rann Real Madrid pa bat match sa jodi a anfas Real Betis. Se li nou pral esplike w nan videyo sa. E n ap tou pwofite di w ki nòt tout jwè Real yo fè. Ancelotti, misye menm yo plis kritike misye pandan li t ap asiste match sa. Peze bouton like la, pataje l, kòmante. Premye rezon ki fè Real pèdi match sa anfas Real Betis jodi a, Ban datak Real Madrid la te vrèman varye, li pat bon jodi a menm, pat gen ban atak ki te ka kòmsi bare Real Betis, li te vrèman varye nan sans sa, se premye rezon ki rann Real pèdi match la jodi a. Dezyèm rezon ki rann Real pèdi match sa, se paske Vinicius pat nan bon jou l jodi a, li pat vrèman nan po l, li pat nan sans li. Vinicius t ap jwe yon match jodi a, bon antouka li bay tout li menm jan l te kapab men se pat jou l jodi a. M ka eseye konprann kò a se pa yon fè l ye, m panse yon jou kanmenm fò ou ka fatige. Twazyèm rezon ki rann Real pèdi match la, Ancelotti koupab. Ancelotti koupab. Mitan teren an pa bon. Ou pa ka gen yon mitan teren konsa ki ap mal mache konsa. Yon mitan teren. W ap bezwen Bellingham ladan. W ap bezwen Modric ladan. Malgre Modric kòmanse nan rive nan laj, li kòmanse nan laj, malgre se yon maestro li ye, kanmenm. E Bellingham, w ap bezwen nèg sa yo, Arda Güler, nèg sa yo, y ap bon pou mitan teren an. Ou pa vin a Bellingham, nèg sa yo pa vin avè yo. Ou panse ke ou ta pral bat match sa la. Antouka, Ancelotti ou koupab. Kounya la nou prale nan nòt jwè yo fè pandan match sa. Nou gen Lucas Vázquez ki fè 5 sou 10, li menm tou nou gen Rudiger ki fè 4 sou 10, malgre penalite fèt sou li, misye ki pa t ap jwe yon bon match jodi a, malgre sa misye fè 4 sou 10. Alaba ki fè 5 sou 10, Ferland ki fè 5 sou 10, ki make premye pas desizif li depi 2022. Misye li menm ki fè yon pas desizif jodi a, tout moun yo kontan, yo rele anmwe, yo vrèman yo kontan, yo apresye jan misye fè pas desizif la jodi. An palan de Ferland Mendy, jodi a, misye pa abitye fè gòl, men kanmenm, misye gade kote misye bay pas la, epi tou ki rann Brighton ouvè skò a pou Real Madrid. Mitan teren an, kisa yo fè yo menm? Nou gen Tchouaméni ki fè 5 sou 10, Luka Modric ki fè 6 sou 10, Brahim Diaz ki fè 5 sou 10. Kounye a nou prale nan ban atak la pou n konn kisa ki fèt, kisa k pase. Nou gen Rodrygo ki fè plis nòt nan ban atak la, 6 sou 10, e ankò nou gen Mbappé ki fè 5 sou 10, Vinicius ki fè 4 sou 10, malgre misye pa t nan po l jodi a, li pa t vrèman anfòm, li fè 4 sou 10. Nou wè ki konsekans sa fè dèske yon nèg maestro nan yon ekip, nou wè li menm ki fè pi piti pwen la, se pa bèl nòt ki fèt pou li menm. Pou chanjman yo, nou genyen ki Arda Güler ki fè 5 sou 10, Eduardo ki fè 5 sou 10, nou genyen Endrick avèk Fran Garcia. Yo pa t jwenn tan pou yo te vrèman epate jwèt sa. Ancelotti te bay misye 3 sou 10. Tande byen wi, tande byen fanatik yo. Mete Modric a tout Brahim Diaz se pa t yon bon chwa. Se pa vrèman pozisyon Brahim Diaz. Sa ka rive li te fè kèk ti bagay kanmenm men se pa t pozisyon nan moman. Antouka fanatik yo kisa n panse de match sa Real pèdi a ki rann li pase an twazyèm pozisyon. Nou gen ATM ki pran tèt klasman an avèk 56 pwen, nou gen Barcelone ki an dezyèm pozisyon ki a 54 pwen. E Real ki an twazyèm pozisyon a 54 pwen tou e Barcelone li menm li gon match an reta pou l jwe ki ap jwe demen si Dye vle e si l bat match demen an m panse ke li ka pase an. L ap pran tèt klasman an ankò e nou gen katriyèm pozisyon an ki se Atlético Club a 48 pwen. Fanatik yo, Real ki pèdi jodi a, li desann an twazyèm pozisyon e Barcelone si li bat demen si Dye vle, l ap moute an premye pozisyon, l ap vin pran tèt klasman an. E fanatik yo, nou panse Real ap kite Barcelone domine tèt klasman lan Liga? Kisa nou panse de Liga? E kite kòmantè pa nou avi a, n ap tounen yon lòt videyo. Pataje l, like li, kòmante epi tou n ap tounen avèk yon lòt videyo. Fanatik yo, m ale.